Nou salye tout zanmi Machan Desalin ki branche emisyon an. Wi, frè pa m, e yon pasaj la mwen te vin fè nou eklèsi nan Revelasyon 5, vèsè 9 a 10. Apocalypse chapitre 5. Vèsè 9 a 10. Apocalypse chapitre 5, le dernier livre de la Bible, Apocalypse de Jean. Tous les livres de la Bible qui portent le nom de Jean ont été rédigés par Jean, le disciple de Jésus-Christ. Gen 5 liv nan Bib la. Apocalypse chapitre 5, le verset 9. Gen 5 liv nan Bib la ki pote non Jan, 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan. Tou kòm genyen Apocalypse de Jean, 1 Jean, 2 Jean, 3 Jean, Évangile de Jean et Apocalypse de Jean. Tous ces livres ont été rédigés aux environs des années 96, 98 après Jésus-Christ. E se menm Jan an ki ekri tout 5 liv sa yo, se Jean le disciple bien-aimé, Jan ki te toujou tou prè de Jésus-Christ, Jean, Jacques, Pierre ki konstitye le trio intime de Jésus-Christ. Nan Apocalypse chapitre 5, le verset 9, et ils chantaient un cantique nouveau en disant, Tu es digne de prendre le livre et d'en ouvrir les sceaux, car tu as été immolé, tu as été racheté pour Dieu par ton sang, par ton sang, tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, de toute langue, de tout peuple. Alò, nou di rapidman nan Jan chapit, nan Apocalypse chapitre 5 verset 9 lan, Ici, le livre dont il est question n'est pas le livre de vie. J'ai entendu des pasteurs, des prédicateurs, des évangélistes qui prêchent ce texte, comme quoi l'agneau a ouvert le livre de vie afin de donner, écoutez, la vie éternelle au peuple de Dieu. Non. Tu es digne d'ouvrir le livre. Ce livre, c'est le livre des jugements de Dieu, le livre des sept sceaux qui vont être, écoutez, ouverts. Lè yo di li ouvè, li ouvè so yo. Car contrairement aux livres actuels, les livres à cette époque étaient sous forme de rouleau, e lè w fin woule liv la, gon kote liv la rive pou l tache, gon so ke yo mete, men so a e pa modèl so nou konnen jodi an, so san lank, so a lank, so a e tankou yon chiklèt, yon gòm ki tou fèmen liv la, epi alèd de gòm nan, epi yo tou plake so a sou li kounye a la, epi liv la tou fèmen. Donk, isi, lè konsa di yo pral kase so a, ben yo pral ouvè so a. Lè yo ouvè so a, kounye a liv la deplwaye. Ici, en Apocalypse chapitre 5, l'apôtre Jean, dans cette vision, ebyen, li di l wè liv la, men pa gen moun ki ka louvri l. Paske pou louvri liv sa a, pou egzèse les jugements de Dieu, pou anonse e konkretize les jugements de Dieu sur la terre, fò ou menm ou pa digne d'être jugé, fò ou menm ou jis, fò ou menm ou alafwa justificateur et justifié. Donk, seul l'agneau qui a été immolé, seul Jésus-Christ est digne d'ouvrir ce livre et de rompre les sceaux. Yo di rompre les sceaux a isi, li kase so yo, e se konsa sèt so yo pral frape limanite, pral frape latè. Ici, nous sommes en période de grande tribulation. Mèsi anpil, zanmi.